espèm gason an, en elle, en le sperme, wi, en lui, oubyen anndan spèm gason an, ou jwenn sa k rele lavi. M wè, sa la e dènye bagay m ap ba nou la pou m ka fini, pou m ka mwen ka depresyon epi pou m fini live la. Anndan semans gason an ou jwenn lavi. Anndan semans gason an, si w pran l ou ta melanje l, li kapab bay yon timoun. Lè ou genyen semans gason an, ou gen tout ADN moun sa. M pral montre w nan ki nivo ke w ap toujou 1, w ap wè lavi w tèlman dwòl, 2, gen bagay w ap fè k pa janm ka mache, 3, gen de sonj w ap fè k bagay, pwojè a mèt fin tout bagay byen planifye, epi pandan tout bagay byen planifye, epi nan menm moman an la, ou wè a la dènyè minit tout bagay tonbe a lo, ou pa konn sa k pase. Si w vle konprann mwen, konprann mwen. Si w vle, pandan w ap gad live la, la ou ka tou pran ti pipich ou. M ap di m pa responsab de sa w ap fè. E vou wi, mwen di w bagay. M pa gen dwa pou m vin nan la, nan live lan la. Pou m vin di w konn sa k rele ma sè. E kite bagay sa tande. E, non, e vou li ye. Si w vle bon klòks kounye la, m gen dwa di w pa bwè l, li p ap bon pou ou, m ka eseye rale w. Men si w vle bwè a fò w, w ap touye m pou bwè a fò w. Kisa m pral di w? That's your life. You got your own soul. Ou gen pwòp nanm ou. M pa ka vin di w yo, sa k pase? Kite sa w ap fè a. E w ap mouri, w ap bagay m avèti w. M la kòm etan yon santinèl pou m di w sa w ap fè a pa bon. So, la kounya la, m pa responsab de chwa w non. Oh, ti afè w pou ou woule si w vle, ou bat tout afè w, men w ap peye konsekans lan, w ap peye l pou kò w. An nou avanse. Lè w pran le ka de semans gason an. Semans gason an, li gen lavi ladan l, li gen ADN ou. Sa vle di, yon moun, premyèman, lè y ap fè yon tès ADN pou yon moun, souvan m pa menm konn si yo pa itilize espèmatozoyid oubyen san. Yo pa itilize espèm oubyen san. Lè w pran sa ki gen rapò avèk posterite w, ki gen rapò avèk tout pwojeniti w, ki gen rapò avèk tout pitit pitit ou, ki pase nan testikil ou, ou jwe avè l. Menm semans sa tèlman gen valè, si l tonbe anndan yon fi ki ovile, l ap bay yon moun ki sanble avèk ou. Ou wè jan l pwisan? Nan yon likid, ou pran l, ou mete l anndan yon papye ijyenik. Sa vle di, ou di posterite w se bagay twalèt li ye. M klè avè w. Li reprezante.